kwè ke la l pi bon. Ok. Nou di konsa ke genyen diferan apwòch ke moun kapab pran, ou di m, Caroline, mèsi anpil, hein, son an bon kounye an, e pou eseye rezoud pwoblèm nan, e nou tout dakò ke sèvo a se yon ògàn ki pwisan e ki frajil. Mwen menm, pèsepsyon pa mwen, se ke se ògàn ki pi frajil ke nou genyen, e se youn nan ògàn ke nou vrèman pa genyen anpil konesans sou kijan ke l fonksyone. Se wè nou wè l ap fonksyone. Malgre ke de tanzantan, tankou nou admèt li, gen amelyorasyon ki fèt sèvo imen an. Bon, e nou di konsa tou ke nan kad demach k ap fèt la, kisa ki anpeche nou jwenn repons kesyon nou yo nan reyalite tanjib sou tè sa a, san okenn envizib pa enplike? Donk, kesyon an, se èske repons n ap chèche yo, yo oblije pase pa, konprann, legliz oubyen yon fò? E poukisa ke mwen menm, mwen poze kesyon sa a? Se paske mwen konvenki ke dèfwa lè nou pase la, nou riske agrave pwoblèm nan. Kounye a la, sa se pèsepsyon m. Petèt ke genyen espesyalis ki la a, ki genyen yon seri denfòmasyon ki depaman, ki diferan de sa mwen di a la a, e mwen ta byen renmen tande yo sou sa. Men sa alò, lè nou wè de egzanp, pa egzanp, kote ke nan mitan yon legliz, yo pran yon timoun ke yo di ki posede, epi y ap frape bagay nan tèt li. Mwen menm, mwen konvenki ke bagay sa yo, se chalatan, se vòlè, se malfèktè k ap rann yon timoun ki malad, oudimwen ki ekspoze a yon pwoblèm nan anviwònman ni, epi y ap rann bagay la pi grav. Pa gen anyen k pral amelyore nan frape bib nan tèt timoun elatriye. Bon, mwen menm, mwen pran responsablite pou m di l, gen moun ki gen dwa pa dakò konsa. E m panse, parèyman, mennen timoun sa a kay yon ougan k ap fè l pase sou dife, de bagay, ou konprann, agwetawoyo, rele tout kalite envizib, m panse ke gen yon risk ke ou pral pran yon timoun ki te kapab refè, epi ou vin rann ka li vrèman dezespere. Bon, donk, se sa k fè ke m poze kesyon an, èske repons yo pa ta kapab vini, notamman pou maladi mantal la, men la a, m p ap pale de sèlman sa, paske tankou chante a t ap di nan kòmansman entèvansyon m nan, moun yo di w konsa ke se tout pwoblèm, pwoblèm anvayi yo, epi pwoblèm yo nan men Jezi. Donk, pwoblèm yo nan men Jezi, yo nan men Èzili, yo nan men Agwetawoyo, sof ke n ap poze tèt nou kesyon, èske si pwoblèm sa yo te nan men nou, nèg ak nègès, nou pa t ap jwenn rezilta pi vit, pi byen pou pwoblèm yo? Pwoblèm santimantal, pwoblèm ekonomik, pwoblèm lamanjay, pwoblèm ke moun rankontre nan lavi yo sou planèt la. Sa se kesyonman ke mwen menm mwen fè pa rapò avèk a tout admèt ke m admèt prejije pa m. Men lefèt ke m grandi nan espas relijye a, m kanmenm kapab pale avèk yon minimòm de konesans ke sa ki fè diferans. Bon, m pran yon egzanp banal. Tankou m toujou eksplike, lè m te timoun, m te fanatik resin wouj. Kòmsi m ta di w la, ou pa t ka di m anyen ki pou ta fè ke yon match resin pral jwe pou m pa ap swiv, ou konprann? Epi, m al legliz, mwen priye pou resin genyen. Byen antandi, gen fanatik Vyolèt k al legliz tou. Epi Resin pral jwe kont Vyolèt. Match la fini 3 a 0 pou Resin. Èske se lapriyè m nan k fè l fini 3 a 0 pou Resin? E lè l fini 3 a 0 pou Vyolèt la? Donk, an dotre mo, mwen konvenki ke gon bann pwoblèm n al mete nan pye envizib yo, ki se de bagay, byen antandi, gen lòt fason pou nou rezoud yo, ki pi reyalis, ki fè sans. Pa egzanp, an nou pran ekip feminin ayisyèn nan la, ki sot fè bèl mèvèy, yo kalifye pou yo al nan koup di mond. Men mezanmi, si pou nou ta di ke se ougan an Ayiti ki pèmèt sa fèt, oubyen se paske gen plizyè nan timoun yo ki pwotestan, yo te fè 5 jou jèn anvan y al jwe match la. Men kisa nou fè menm avèk talan Nérilia Mondésir, talan Melky Dumornay, talan Roselor Bergelat, talan Ketna Louis, elatriye, elatriye, elatriye. Se retire n ap retire kredi tout efò ke yo fè a nan men yo, pou n al lage nan men des invisibles ke nou pa menm konnen menm. An dotre mo, medam yo kalifye, pa akoz de Èzili, ni Jezi. Paske yo travay pou sa. E kounya la, yo pral nan faz final la. M sot ap gade yon rezilta match amikal yo te jwe kont Nijerya. Nijerya kale yo. Men Nijerya kale yo 2 a 1, yon match nòmal. Konprann? Yo te ka kale, yo te ka genyen, yo pèdi. Men Nijerya se yon gwo ekip. E yo pral rankontre gwo ekip. E m konnen ke gen anpil nan nou ki, pa fanatism, pa nasyonalism, ki mete nan tèt nou ke menm si nou pa gen stad nan peyi a, paske nou kite yon bann vòlè vòlè kòb ki pou te sipoze bati stad yo, Federasyon Ayisyèn de Foutbòl tèt anba, gon pedofil ki fè tout kalite krim pandan lontan nan sosyete a, nan apwòch manfouben nou an, konprann, de nèg pwoteje Dadou Jean-Bart, kache pou li, eksetera, jiskaske menm lè yo akize l, genyen k ap eseye pwouve l toujou. E yo di w ke bagay la, se pa sèlman Dadou Jean-Bart, gen plizyè lòt pedofil ki t ap abize ti medam yo pandan plizyè jenerasyon. Donk, nou panse ke nou pa fè sa pou nou fè an tèm denvestisman, epi ti medam yo pral anfas Angletè, yo pral anfas kisa sa lòt peyi ankò, epi mirak pral fèt. Non, mwen kwè ke yo kapab genyen match. Yo ta kapab menm rive chanpyòn di mond. Men sa a, se si ant jodi a epi jou chanpyona a, yo an kondisyon fizik, mantal, eksetera, pou yo kale moun ki pral anfas yo. Men èske se yon bagay ki posib, ki pa posib? Nou pa ka devine sa, nou pa ka konnen sa, paske gen moun ki panse ke sa yo fè a, yo pa t ap ka fè l. Ò, yo fè l. Pa kont, gon tandans pou nou vin pran ka deksepsyon sa yo kòm nou rive. Se menm jan an, pa egzanp, nou rive an 74 an Almay, epi nou fè yon gòl, epi n ap pale de sa toutan, toutan, toutan. Non, nou te ka fè plis. Dayè, gen anpil nan peyi ki te pi mal pase nou an 74, jounen jodi a, yo devlope spò la lakay yo pou yo fè de bagay. An dotre mo, m pa kwè ke gen mirak nan aktivite de tou lè jou, ka di fòme yon ekip foutbòl, nan, you know, bati ekonomi yon peyi, nan etidye pou reyisi yon egzamen inivèsite. Poukisa se lwa yo pou n ap bay manje? Alòske nou bezwen manje. E pou nou manje, nou konn kisa k pou fèt. Se plante pou nou plante, pou nou rekòlte. Èske lè nou pran tout bagay, aktivite lavi nou sou tè sa a, nou lage pouvwa a nan men envizib yo, se pa diminye n ap diminye pwòp fòs nou. Mwen menm, antouka, pa rapò avèk sante mantal la, mwen menm mwen panse ke li ta mye si nou ta fè efò al pale avèk ougan, doktè, pastè, pou nou wè èske gen de fèy nan peyi nou ki genyen yon enpak sou sante moun. Tankou m t ap di sa la a anvan m te kòmanse emisyon an, se de etid ki pwouve sa kounye a la, ke kalite anviwònman an gen yon enpak. Pa egzanp, gen anpil moun ki fè depresyon ann ivè, sitou moun ki soti nan peyi cho yo, ki abitye a leksteryè, kote ki gen anpil entèraksyon avèk moun, epi chalè solèy la sou po nou, se yon bagay ki pote gerizon. Men sa se pa maji ke l ye. Pa gen ankenn envizib ki enplike nan sa. Bon, ou pral di m ke se envizib yo ki mete solèy la anlè a. Bon, antouka, la e nan spekilasyon nou ye, nou pa konn sa k fè solèy la la, e leve n leve nou tout nou wè solèy la la. Men, obsèvasyon konkrè a, se ke wi, solèy la gen yon efè pozitif sou sante moun. Sa a, pou mwen menm, li konplètman diferan de al chita devan yon moun ki pral nan kad remèd li pral pwopoze a, l ap ankouraje pou moun nan chita deyò a nan solèy la, men l ap vini tou avèk yon pakèt chante, lapriyè, yon bann pawòl ki se makakri ki pa gen anyen avwa avèk gerizon an. Epi ki retire pouvwa endividi a tou, ki te kapab de pa li menm asire l ke li nan yon anviwònman ki pral bon pou sante mantal li. Sa vle di, li ale, li chita deyò, li bay blag a moun, li jwe domino. Se bagay sa yo k ap gen efè pozitif sou sante l la. Donk, mwen menm, se sa, kesyon an se èske li pa ta bon pou moun yo jwenn repons yo nan reyalite tanjib sou tè sa a san okenn envizib pa enplike? Nan twazyèm kesyonman m nan, mwen di konsa ke nan kad mouvman pou kase chenn esklavaj mantal ki makonnen ak eksperyans neyokolonyal lan, li natirèl pou nou reaprann onore bon zansèt nou yo epi voye jete sipèstisyon pèpè, sa vle di krisyanis lan, ki aprann nou ajenou nan pye imaj bouwo nou yo. Men, kesyon an, kisa ki anpeche nou onore zansèt yo andeyò pratik sipèstisyon an? Tankou m te di lè m t ap kòmanse ti brase lide sa a, jodi a se pa yon live mwen fè pou like. Donk, m konnen ke gen posiblite ke m fwase tout moun, ni kretyen, ni vodouyizan, ni moun ki pa gen kwayans. Men, an nou klè ke se pa sa ki objektif mwen. Se pa ni chèche aplodisman, ni chèche anmède moun pou granmesi. Non. Men, tankou mwen di, se yon konviksyon pou mwen ke reyèlman li anòmal pou an 2023, nou ap viv nan yon alyenasyon mantal tèl ke dè milyon d'Afriken ap ajenou devan yon estati Leonardo da Vinci oubyen lòt ti pòtre blan yo ke y ap rele Jezi a. E sa, mwen menm, mwen pa fè ankenn ekskiz pou eksplike, non. Pou mwen menm, sa se yon bagay, to ou ta, moun nwa ap abandone sipèstisyon ridikil sa a. Paske se pa sèlman ke sipèstisyon an ridikil, men li anti nou menm, li anti nèg. Donk, m toutafè rantre nan lojik ke fòk nou abandone koze Jezi je vèt la, ok, epi pou nou onore vrè zansèt nou yo. Sa, se sa k fè ke mwen kore mouvman remanbre a, lide a se pou nou ta pran tout legliz yo, nou transfòme yo an des centres de guérison, kote ke lè w rantre nan yon legliz, olye de tout pòtre blan sa yo, Jezi, Mari, Jozèf ki pa t janm te egziste, ebyen nou ta wè de foto, de estati imaj de moun ki te egziste tout bon vre, ki te goumen pou byennèt nou. Ke se swa de gran gèrye tankou Desalin, tankou Chaka Zoulou, tankou Marie-Jeanne Lamartinière, oubyen de gran syantifik tankou Cheikh Anta Diop, mwen menm mwen panse ke wi, sa li enpòtan pou nou onore zansèt yo konsa. Sa se yon modèl. Kounye a la, la, m konnen ke kretyen yo sot pa kontan avè m. Kounye a, n vire janbe bò kot zanmi vodouyizan yo. Èske onore zansèt yo vle di ke fòk ou bay lwa manje? O vwalatilpa, mwen menm, mwen se yon moun, mwen pa kwè nan afè lwa a menm. Donk, m pa ka ap fè yon bagay ke m pa kwè. An dòt mo, mwen pa wè ankenn nesesite pou ke gen ankenn envizib anplis de nou menm ki la a. Sa pa vle di ke m pa kwè ke pa gen lòt èt ki kapab egziste dan linivè. Men sa m vle di, se ke m pa ba yo regle anmèd, eskize, m pa ba yo regle anyen pou mwen. Yo gen dwa, y ap regle afè pa yo, men afè nou, nou gen pou n regle la a. Pa egzanp, al chèche yon travay, m pa bezwen ankenn ekstraterès nan sa. M pa wè nesesite a, m jis pa wè l. Donk, se konsa m di l, kounye a la, m konnen ke gon gwo majorite moun ki pa dakò a sa m di a la. Ni kretyen yo, ni vodouyizan yo. Men m ap poze kesyon an, èske espas sa yo, lè nou ap vizite yo, kote ke laplipa di tan nou oblije depann de yon gourou, paske se de espas nou tout konnen trè byen ke nou pa metrize yo. Pa egzanp, lè nèg la vini konsa, m sonje te gen yon konpatriyòt isit la nan Ottawa, misye te konn di konsa ke li dòmi, li pale avèk chwal Desalin. Bon, kisa w pral di avèk yon sitwayen konsa? Kisa w ka diskite avè l? Èske w ka di l ke se pa vre, ou pa t nan rèv nèg la? Bon, rèv nèg la, li pou li. Men se pa, si pawòl la te rete sèlman ke bon, se yon rèv li fè, epi li eksplike w sa l reve a, sa pa t ap deranjan. Men se lè moun nan vin fè, kòmsi m ta di w, bagay ke li wè nan espas rèv la, li dwe rantre nan sa ke nou tout aksepte kòm reyalite imèn. Donk, gen moun ki di w konsa ke sa k fè ke yo gen tèl enfòmasyon osijè de sa k te pase pandan revolisyon an, se paske yo te wè l nan rèv. Wi, men antanke yon moun k ap etidye listwa, m pa kapab pran sa a, mete l nan menm nivo avèk yon evènman kote ke gen plizyè moun ki rakonte men kijan sa te pase, epi gen de prèv tanjib ki montre sa. Yo pa egal, se pa enfòmasyon egal ke yo ye. E m pa ka pran pòz ke se menm kalite enfòmasyon yo ye. Donk, mwen se sa m ap di parapò avèk koze onore zansèt yo. M ap poze tèt mwen kesyon, èske sa pa vin fè nou parese tou? Pou nou pa kreyatif? Paske m klè, fòk nou onore zansèt yo. Mwen panse ke pandan tout deseni ki sot pase la yo, nou abandone respè ke nou sipoze genyen pou zansèt nou. Paske lè anndan tradisyon jidayik la oubyen krisyanis lan, moun yo di w konsa ke yo an afè avèk le Dieu d'Abraham, d'Isaac et de Jacob. Se yon bagay konkrè yo di, se pa nou menm n ap repete l, paske nan eksperyans kolonyal la, yo vin fòse nou ap aji tankou moun ki pa t gen zansèt. Donk nou kounye a la, nou se yon seri de zansèt adoptif. Ou konprann, n ap foure kò nou nan bagay moun yo. Kòmsi m ta di w Abraram, Izarak ak Jakòb la e pou nou l ye tou. Non! E pa sa yo pa sa yo pa zansèt. Nou pa gen okenn zansèt ki te rele Abraram, Izarak, Jakòb. Nou konnen zansèt nou yo. Yo te rele Desalin, yo te rele Tousen. Byen si, non sa yo, se pa t vrè non yo, men se sa, e non sa yo te vin pote nan espas konsantrasyonèl de Sendomeng nan. Anvan sa, yo te rele Chaka Zoulou, yo te rele Rèn Zinga, eksetera. E pou mwen menm, sa se yon konpòtman imen ki lojik, ke nou sipoze, nou menm ki vivan, panse a sa k te la anvan yo, epi ba yo on respè. Kounye a la, m pa ka, se pa mwen menm, kòmsi tout kolektivite defini kijan y ap fè sa, wè, atravè letan. Men mwen twouve ke li anòmal pou ke zansèt w ap onore yo, se zansèt lòt moun. Sa, pati sa a, m ap di ke mwen dakò. Pa kont, mwen kwè tou ke kominote imèn yo, se de kreyatif ki ladan l. Nou pa oblije tradisyon ke nou te jwenn, se yo pou nou toujou swiv. Paske non sèlman kapab gen tradisyon ki pèvèti, gen tradisyon ki kapab gen konsekans negatif. Donk sa vle di ke gen ajisteman ki pou fèt de tanzantan. Mwen, m pa gen pwoblèm avèk sa. Kesyon an se, si vrèman vre, lefèt ke yo te vin kolonize nou, yo fè nou adopte sipèstisyon anvayisè yo, ke se swa nan krisyanis, nan islam oubyen nan jidayis, gon deplasman ki fèt, kote ke respè e onè pou nou ta bay Desalin, Chaka Zoulou, Nzinga, elatriye, Nana Ya, Asante Wa, Osiris, tout kote ou kapab gade, ebyen nou vin lage l bay bouwo nou yo, ikonpri dè zantite imajinè ke bouwo yo te envante ki pa t gen anyen vrèman avwa avèk lareyalite. Tout tan m itilize imaj sa a, Charlemagne Péralte, ki tout bon vre, yo te kloure sou yon kwa, ok, 31 oktòb, premye novanm 1919, sa a se yon zansèt nou ki merite ke nou onore l. Men èske pou onore, ki meyè fason? Bon, byen antandi, gen de bagay ke nou fè, nou pran yon foto yo, nou mete sou lajan nou, nou rele ri apre yo, vil apre yo, e m panse ke nan sa yo ke nou kòmanse fè a, nou kapab fè plis toujou. Paske, pa egzanp, jiska prezan, moun ap di Marchand Dessalines. M pa konn poukisa. Li pa bezwen gen marchand ladan l, se vil Desalin, se konsa Desalin te rele vil la. Marchand se kolon yo te rele konsa. An dòt mo, gen espas sa a. M panse yon lòt espas tou ke nou ta kapab itilize, se itilize non zansèt yo pou nou rele pitit nou. Piske esansyèlman, se sa l ye, lè w ap pale de onore zansèt, se fè nou fè fas a mòtalite nou, lefèt ke nou tout, nou, se yon ti bout tan n ap fè pa bò isit la. Donk, kòm nou pa la fizikman e ke se atravè ADN ke nou transfere bay desandans nou, ke gen de trè karakteristik ki rete, epi bagay ke nou te fè pandan nou te vivan, ebyen, moun ki vivan yo, si yo vle onore nou, gen bagay ke yo kapab fè, ikonpri bay lòt jenerasyon de moun ki pral fèt, pote non moun ki te la. Sa a, se yon tradisyon ke m twouve ki te ka fèt plis nan kominote nou an, ki fèt nan yon jan. Men lè m di w li fèt la, pa egzanp, w ap wè, mwen menm, pa egzanp, mwen pote non granpè m, Elissaint, ki se yon modèl sa a. E n ap wè, pa egzanp, m sonje ansyen anbasadè Emmanuel Ambroise te eksplike kijan ke, ebyen, Jean-Jacques Dessalines, se yon non ke yo reprann plizyè fwa nan fanmi ni, jiskaske te gen youn ki te rele Jean-Jacques Dessalines Ambroise. Wè. Donk, sa yo, m panse ke se de fason ke nou kapab fè l. E, ou konprann, rele pitit ou Makandal, rele pitit ou, gen plizyè moun ki fè sa, wè. Boukman, e m panse ke se yon fason pou nou kapab di zansèt sa yo, sitou ke tout bagay te fèt pou yo te disparèt e ke pou yo pa t menm jwenn tras yo, piske menm non yo pa t ka genyen pou yo transmèt bay jenerasyon aprè yo. Donk, m panse ke sa, se yon bagay. Nan rechèch tou, moun k ap fè rechèch jeneyaloji yo, m panse ke se yon fason pou onore zansèt yo. Al chèche istwa yo, rekole pyese istwa sa yo, epi rakonte istwa yo jan nan tradisyon afrikèn nan, te gen de griyo, konprann, jis jounen jodi a, ki kapab ba ou 7, 8, 9, 10, 20 jenerasyon. Se trè byen. E lè sa a, y ap rakonte kisa moun yo te fè. Rechèch syantifik tou. Pa egzanp, nan semèn nan la, te gen diskisyon sou paj Facebook mwen avèk Paul Robert, m salye w, Paul. E sou kesyon Tousen, kisa Tousen te fè, kisa l pa t fè, epi gen rechèch ki ap fè nou dekouvri yon seri de bagay ke nou pa t konnen. E se byen, sitou ke pandan lontan, se lènmi nou yo ki t ap ekri sou moun yo. Donk, lè nou jwenn, pa egzanp, liv Boisrond-Tonnerre la, oubyen liv de Vastey ke Robert te pataje avè nou an, ebyen, se pou nou rann yo disponib. An pasan, Mackensen Curving Lines, pwopozisyon fèm nan, an nou travay sou sa, paske m panse liv sa yo dwe disponib jisteman an kreyòl, pou nou vilgarize kontni an, paske listwa a se byen nou tout. Dènye kesyon an ke m te soulve, ki konekte avèk sa nou sot di a la tou, se èske sèvo nou pa t ap jwi pi bon sante si se konesans ki souche nan reyalite nou ba li kòm manje? Konesans ki pou ede n pwodiktif nan tout sans. La ankò, moun ki abitye avèk diskisyon m konn fè sou Facebook la, nou konnen ke mwen menm m toujou fè yon gwo distenksyon ant kwayans epi konesans. E nan lespri pa m, kwayans se yon beki. Kòmsi sa w vrèman ta renmen genyen an se konesans. Men kòm ou gendwa poko jwenn konesans lan, ou ka gon kwayans ke w kenbe annatandan ke w rive konnen. Donk, ou kwè jiskaske ou rive konnen. E m panse ke de bagay sa yo, yo pa egal. Se sèten ke sa m ap di a la, li konplètman opoze de teyoloji kretyèn nan ki di se pou obeyi, konprann, san konprann. Obeyi kwè. Wè. Bon, mwen m panse sa se pawòl malfèktè. Si yon moun vini, li di w sa, se yon bagay li bezwen, li wè nan men w, li bezwen vòlè. Donk, konprann, li vle pou pa kite sèvo a fonksyone pandan li menm l ap fè sa l ap fè a, konprann? Donk, anyway, donk se sa, kesyon an se alimante sèvo a. Paske sèvo a se yon ògàn ki aktif, ou pa ka kite l, kòmsi m ta di w, amòf, ou p ap fè l travay. E se pa vre, ou konprann, moun ki gen lapèrèz, ke a si w reflechi twòp, sèvo a ap eklate. E pa vre. Anfèt, vrè pwoblèm ou gen an se tan. Paske kapasite sèvo a genyen pou l pran enfòmasyon, se yon bagay ki prèske ilimite, ki enfini. Men, fòk ou pran opòtinite a pou alimante l. E gen moun ki fè eksperyans, ki ranmase konesans ke ou menm ou pa t ap gentan al ranmase, e gras a pataj ki fèt, ou ka benefisye de sa lòt moun nan te gentan aprann. Pa egzanp, lè m monte yon machin mwen pase kle a, k ap voum, epi m ap kondui machin nan. Men m pa konn anyen nan mekanik machin. Kòmsi, m pa konn anyen nan sa k fè ke motè machin nan vire, eksetera, tout bagay, paske m pa t etidye sa. Men kòm yon kolektivite imèn, ebyen, gen lòt moun ki te fè travay sa a deja, ebyen, yo pèmèt ke nou tout benefisye de li. M panse nan menm jan an tou, si nou pran nan eksperyans lakay nou, e m ap fini avèk sa, remèd fèy yo, se konesans yo ye. E se konesans ki akimile atravè le tan, sa vle di se lasyans. Gon bann maladi vrèman ke moun reyisi geri an Ayiti lè y ale kay ougan oubyen lè y al kay manbo, se paske fèy ke y ap itilize yo, de jenerasyon an jenerasyon, gen moun ki gen konesans sa yo ki te transfere yo. Pa kont, mwen rete kwè ke nou pa itilize konesans sa yo nan kapasite maksimal yo. Poukisa? Paske gen anpil mefyans nan mitan nou. E mwen pa gen tan ni kapasite. paske se pa domèn de rechèch mwen pou mwen ta pale an fon e an laj de sa, men m ap retounen sou aspè sa, piske se avè l nou te kòmanse. Lapèrèz ki egziste nan kominote a ki fè ke nou pale de fobi, sètadi ke de moun ki panse tout tan ke yo gon pèsekisyon an. Gen anpil ekspè ki di ke bagay sa konekte avèk twomatis kolektif ke nou te viv nan peryòd esklavaj la. Mwen pa pwofonde nan bagay la, de tanzantan gen de etid k ap pibliye sou sa. Se sa fè ke m ap ankouraje pwofesè Serge Madhère, ke m konnen, m pa t gentan kominike avè l anvan ti rale sa, men m konnen misye te patisipe nan yon konferans sou sikoloji ann Ayiti, nan Okap, sa pa gen lontan, epi gen plizyè lòt, m kwè Judith Blanc te la, se youn nan moun ki te òganizatè yo, òganizatris yo. Donk, petèt ke konpatriyòt sa yo ka ban nou kèk enfòmasyon ki pi ajou sou aspè sa a. Men, mwen panse ke konvèsasyon sa a enpòtan e se sa k fè ke m te pran tan fè l, paske mwen konvenki ke mank de devlopman e ke nou genyen ann Ayiti a, kalite de vi nou ki pa ka rive nan nivo pou l rive a, li konekte a sa. An dotre mo, gen de bagay trè fò nan kilti nou ki ta sipoze ede nou fè dè mèvèy. Pa egzanp, tradisyon konbit lan, ke nou genyen ni depi lè nou soti sou kontinan Lafrik, men konbit se yon bagay ki gen pouvwa ekstrèm. Pa egzanp, yon peyi tankou Etyopi, yo eksplike w nan konbyen jou moun yo plante plis de 1 milyon de pye bwa. Ok? Donk sa vle di ke konbit ta kapab rebwaze Ayiti e gen ankò. E menm jan konbit ta kapab rebwaze Ayiti, konbit kapab fè ou sòti nan to danalfabetism ke nou genyen an. Konprann? Nan lespas de 5 an, tankou Kiba fè l. Ok? Ou mobilize fòs kominote a pou transfòme yon reyalite. E nou ka fè l nan plante manje, nan plante fwi, nan tout bagay sa yo, se de potansyèl. E mwen panse ke youn nan bagay ki anpeche potansyèl sa a mobilize, se mefyans. E mefyans lan, se pa yon bagay ke ou kapab jis di ale epi l prale. Non. Fòk gon moun k ap envesti nan bati konfyans lan. E kijan nou kapab bati konfyans sa a si o nivo mantal, o nivo kiltirèl, nou gon bann eksperyans k ap ankouraje mefyans e ki kapab vin fè l tounen yon bagay maladiv oubyen patolojik o nivo endividi yo e donk o nivo kolektif. Mwen menm se la a m te vle kanpe koze a pou m di konsa ke fòk gen moun ki pou pran lapawòl pou lapwochèn fwa yon timoun malad nan Kafoufèy, pou nan lespri manman timoun sa a, se pa oblije vwazen an ke l sispèk k ap manje pitit li ki gen jalouzi. M panse ke gen anpil, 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 anpil mal ke nou fè tèt nou, lòske bagay sa yo vin tounen yon reflèks. Paske vwazen an fè pati de fanmi an. Li fè pati de sous de solisyon an. Paske se gendwa vwazen sa a ki genyen yon fèy nan pye bwa lakay li ki ta ka geri timoun nan. Men si reflèks natirèl la se pou pè vwazen an e pou konsidere ke se li menm ki responsab paske timoun nan entèlijan, l ap fè gwo mwayèn lekòl, yo rayi l, men kounye a la ou menm ou elimine solisyon posib la. E sa, Ou pa ka majikman, jis paske w di, bon, kounye a la n ap panse pozitif, epi w rezoud pwoblèm nan, non. Sa vle di tou, yon nèg tankou Ajimal, ki monte nan televizyon, m sonje depi nan ane 98, peryòd sa a, m kwè m te Ayiti, k ap rakonte konbyen moun li te manje, li te fè tounen bèf. Ebyen, si nèg la kapab monte nan radyo, li di sa ak dyòl li, epi pa gen yon Leta ki pou pran Ajimal, arete l, fout li nan prizon, poze l kesyon pa rapò avèk tout sa l sot di yo, paske kit se vre, kit se pa vre, se yon dega l ap fè. Paske jisteman, se tout bagay sa yo k ap kreye mefyans. Lè moun di w li rantre nan pwotestan an Ayiti, e pa pou lòt bagay. Se konbat li pral konbat moun k ap fè l mal, potansyèl. Donk, ou konprann? Donk, sa vle di ke ou pa ka konstwi yon peyi konsa. Paske nou p ap envesti nan bagay ki pwodiktif. Tout bagay sa yo, se de bagay ki retire pouvwa kolektif la, pouvwa endividyèl la, pou nou pwodiktif. Se ti pawòl sa a ke m ta vle pataje avè nou jodi a. Mwen espere ke sa mwen di yo, yo kapab itil yon refleksyon e yon lòt fwa ankò, moun ki save yo, e lè m di save a, m pa vle di ke w t al nan inivèsite, w t al aprann sesi, w t al aprann sela, gen eksperyans ke nou viv tou. Mwen menm, m ap pale la o nivo de sante mantal, gen moun mwen konnen ki nan fanmi mwen, gen ansyen bon pwofesè m ki viv sa trè difisilman. Kote ke pandan yon peryòd de tan, lè l pran medikaman an, epi moun nan ap fonksyone trè byen, epi yon lòt moman l pa pran medikaman an, epi moun nan li pèdi kapasite l pou l fonksyone. Donk, sa vle di ke n ap pale la de yon bagay trè konkrè. Donk, eksperyans nou viv yo, se konesans tou. E youn kapab ede lòt lè nou pataje sou kijan nou kapab pataje de meyè pratik pou nou pwoteje byen ki pi presye ke nou tout genyen an, ki se sèvo, sèvo ekstraòdinè sa a ki nan zo kokolobwa tèt nou an. Mèsi anpil. Respè.